Kisa pou n fè? Kisa liv lalwa di? Kòman ou entèprete li? Se pou renmen Bondye ak tout kè ou, ak tout nanm ou, ak tout fòs ou, ak tout lèspri ou, renmen vwazen ou tankou w renmen pwòp tèt pa w. Se trè byen. Si w fè sa, w a viv. Men ki moun ki pwochen mwen? Te gen yon nonm ki te soti Jerizalèm ki te pral Jeriko. Asasen te atake l. Yo bat li, yo pran rad li, yo kite l twakamò. Lè sa a, te gen yon prèt ki t ap pase nan menm wout la. Li wè nonm lan, li pase l al fè wout li. Konsa tou, te gen yon Levit ki te vin ap pase nan menm wout la. Li wè nonm lan, li gade l, apre sa, l al fè wout li. Men te gen yon Samariten ki t ap vwayaje nan menm wout la. Li rive kote nonm lan, li wè li e kè l fè l mal. Li vide lwil ak diven sou blesi li yo, li panse yo. Apre sa, l mete l sou bourik li, li kondui li nan yon otèl kote yo pran swen de li. Nan demen, li peye mèt otèl la, epi li di, 'Okipe l pou mwen, e lè m va tounen, mwen va peye nou pou nenpòt lòt depans anplis ke nou fè pou li.' Nan twa moun sa yo, kilès ki montre ke se li menm ki te pwochen nonm nan? Nonm ki te gen pitye pou li a. Ale fè menm bagay la. A! Kite timoun yo vin jwenn mwen, pa anpeche yo, paske wayòm syèl la se pou yo. Anverite, m ap di nou, si yon moun pa aksepte wayòm Bondye a tankou yon timoun, li p ap janm antre ladan l. Moun ki resevwa timoun sa yo, se mwen menm yo resevwa. Moun ki resevwa m yo, resevwa moun ki voye m nan. Moun ki pi piti la a, se li menm ki pi gran pami nou.